ki sou pouvwa, se menm moun sa yo tou, moun oligak kowonpi yo pral sèvi avèk yo pou kraze, pou brize. Se pou n goumen, pou nou retire peyi a anba grif moun sa yo. E pou n fè l, Leta kaptire, se pou n retire l. E pou n retire l, fò n konprann ke zafè ensekirite ak lavi chè, ki se de fleo ke moun sa yo chwazi depi digdantan pou yo jete nenpòt gouvènman ke yo vle. E jodi a, fò n dakò ke fleo sa yo, yonn pwovoke lapè, m vle pale de ensekirite a, lòt la pwovoke le dezespwa, m vle pale de lavi chè a. Sou zafè konstitisyon an, pwojè a ap vanse. Gen yon premye tèks k ap sikile. Komite Konsiltatif Endepandan an ap tann kòmantè, sijesyon tout moun, tout sektè, tout klas sosyal. Tèks sa a ki an sikilasyon an, se pa yon tèks definitif. Nou menm ki la a nan sal la avèk mwen, nou gen dwa nou pou nou di kouman nou wè pou ke nouvèl konstitisyon sa a pou n di kijan l pral ye. Komite Konsiltatif Endepandan an ap rankontre tout moun nan tout sektè pou tèks final la kapab senp, aplikab epi klè kon dlo kòk pou tout moun. Se dwa w pou di mo pa w sou zafè nouvèl konstitisyon an. Se dwa w. Men pèsonn tou pa ka retire nan men w, nan men pèp la, dwa l genyen pou l di si wi ou non li vle yon lòt konstitisyon. M tande gen moun ki pale, men nou pa pale de amandman konstitisyon 85. Nou pale de yon lòt konstitisyon. Sa vle di lòt konstitisyon sa a, pèp la, fò l gen dwa pou l di si wi ou non li vle l. Si l di non, nou menm nou pa gen chwa. Se kite sa. Men si l di wi tou, lè sa a, n ap mete peyi a sou wout devlopman ak nouvèl konstitisyon sa a. Demokrasi, se bay pèp la dwa pou l eksprime l. Demokrasi, se bay pèp la dwa pou l di tout sa l panse. Demokrasi, se pa fè pèp la pè. Ou pa fè moun pè lè w nan demokrasi. Lè w nan demokrasi, ou pèmèt moun vin di sa yo panse atravè lèzin. Paske pa gen lòt kote ke moun ka di sa yo panse, se lè li gen yon bilten vòt nan men l e li vote sekrètman epi l di men kisa l panse. Kisa l panse de ou, si w mande pou ou vle dirije l. Kisa l panse de konstitisyon, si ou reflechi, ou di ke tèks ki la a, jan m di l chak jou, konstitisyon 1987 la, e m ap di l ankò jodi a, se yon zouti ke yon gwoup moun mete pou yo kapab mennen peyi sa a. Jodi a, jodi a, jodi a. Nan wout kote nou wè yo mennen l depi 35 an. Sa vle di nan wout briganday, nan wout deblozay, nan wout kraze brize. Pèp la mande sekirite, pèp la mande lapè, pèp la mande kouran elektrik, pèp la mande baraj idwoelektrik, li mande wout, li mande lekòl, li mande lopital, li mande sant de sante, li mande pou gen bon jan lit k ap fèt kont kòripsyon. Li mande tou pou libere Leta a anba grif oligak kowonpi yo. Sa se pi gwo batay la. Pi gwo batay sa a paske pa bliye ki fòs ke moun sa yo genyen avèk pouvwa ke yo gen nan men yo ki rele lajan. Se pi gwo pouvwa yo gen nan men yo. Avèk pouvwa sa a, yo achte anpil moun, yo achte lide anpil moun, yo achte santiman anpil moun. Men, se pou sa nou menm n ap batay, pou ke peyi a, nou ka libere li, nou kapab pèmèt nouvèl konstitisyon an ak eleksyon lib, onèt, enklizif, demokratik fèt nan peyi a, pou gen dirijan tou nèf ki vin dirije nou, pou gen dirijan tou nèf ki deside vin dirije peyi a, pou gen moun ki deside vin mete Ayiti sou wout chanjman tout bon vre a. E se sou sa ke Leta li konsantre jodi a tout resous li ak enèji li. Se sou sa ke Leta pa janm sispann travay pou pèmèt bon jan referandòm, bon jan eleksyon fèt nan peyi a. Paske pa gen jan ankò nou ka antre nan yon ti pas kout. Ti pas kout n ap fè depi 35 an, nou wè ki bò ti pas kout mennen nou. Ti pas kout ke n ap goumen pou nou pran pouvwa san eleksyon depi 35 an, nou wè ki bò sa mennen nou. Jodi a, ann al chita, mete tèt ansanm pou nou jwenn bon jan mannyè, jan m di li, ane 2021 an, ki se ane elektrisite, eleksyon ak konstitisyon pou Ayiti etone lemonn, pou moun k ap fè politik nan peyi a, moun nan sosyete sivil la, entèlèktyèl yo, tout Ayisyen alawonnbadè, nou etone lemonn, nou di lemonn antye nou gen kapasite, jan nou te fè l an me 1803, nou di lemonn antye an 2021 an, nou pare, nou ka met tèt nou ansanm pou n montre lemonn antye bon jan chanjman nan zafè fè politik ann Ayiti. Mèsi anpil.